Bon, jodi a, nou nan lakou yon gwo bout tonton anperè. Nou nan lakou yon gwo bout tonton anperè. E paske ou konnen koze dantò vodou pran yon administratif ke pou l mache. Depi se anperè ki bon bagay yo, fòk li pase lakay yo pou li kapab konnen kisa yo gen nan dyakout yo de nivo pou fen dane 2023 a la. Anperè, kòman w ye? M pa pli mal. Ou anfòm? Anfòm. Se sa, ou pa bezwen di mwen anfòm, depi sou jan m wè kay la, m gentan wè w anfòm paske m wè tout bagay oke. M wè gwo pwen, gwo maji, gwo anga, tout bagay. E kòman w rele anperè? Bon, m pa pli mal. Kòman w rele? Bon, m rele Jilbè, men lwa rele San Lizyè. Lwa rele San Lizyè. Men San Lizyè, ki regleman de nivo ki genyen pou fen dane a? Bon, regleman ki nivo, m manje moun, m fè sakrifis, m fè tout bagay nèt. Jodi a la, moun nan vini pou tretman, tretman. Li vini pou gerizon, gerizon. Li vini pou kondane pou lanmò, lanmò. Paske se dyab mwen ye, m pa sèvi avèk Ginen. Ou pa sèvi ak Ginen. M gentan wè ou pa sèvi avèk Ginen. Paske sa m achte lan sou sa m ap gade yo la, mezanmi, n ap gade, n ap gade, kay la li vrèman gwo, li vrèman bèl. E dyab San Lizyè a pa vle rete nenpòt pozisyon. Pozisyon li ba, li di anperè a pou l rete a, e vrèman anperè a vrèman fè pozisyon an nan fason dyab la mande l la. Anperè Jilbè, kòman afè bòlèt la ye pou fen dane a? Bon, afè bòlèt la, li, depi moun nan parèt la, avèk 3 ze, avèk asyèt blan sa a, pafen ba, chandèl balèn ni, epi wonm ni, epi m fè boul la ba li. Egzakteman. Men lè dyab San Lizyè fè tiray la, èske se aprè prèv pou moun nan peye oubyen se tout kòb la pou l bay imedya? Bon, l ap bay moso kòb. Lè l vin jwenn gerizon, l ap peye. A di l ap bay moso kòb pou de fason pou l kapab jwenn kòb materyo, epi aprè prèv moun nan ap peye e tiray bòlèt la. Dakò. Men sakrifis lajan pou lajan, kòm yo di tou, dyab San Lizyè a li bay eskont, paske gen kliyan ki di yo jwenn eskont nan kay dyab San Lizyè. Men kòman dyab San Lizyè bay eskont la, Anperè Jimmy? Eskont li bay, eskont li bay la, la depi moun nan bay, li bay 200, e li bay 20 000, ou ba l 40 000. Ay dèyè li ye, li pa bezwen pou bay 100 pou 100. Ou konprann? Se sa. Depi l parèt la, epi randevou pa l la, moun nan ap rive ouvè malèt li lakay li, espri a pral depoze lajan lakay li. Dakò, dakò. Men dyab San Lizyè a, èske l lage moun nan prizon? Èske si moun nan lòt bò papye l pa ka sòti, èske l kapab sòti? Pa gen espedisyon m pa fè. M fè tout bagay nèt. Moun nan fou m trete l. Yon espedisyon, konbyen jou l kapab dire pou l rive lòt bò? Pou l rive lòt bò, 3 jou. 3 jou. 3 jou. Dakò, Anperè Jilbè, nou di ke se 3 jou espedisyon an pran pou l travèse, se pa travay Ginen, se travay dyab. Dyab San Lizyè a, li bay eskont, epi li fè tiray boul bòlèt. Epi, èske l fè sakrifis moun tou? Tankou si moun nan pèdi yon moto, li pèdi machin, èske si l vini pa bò kote Anperè Jilbè, l ap kapab twouve lajan? M ap rale l nan miwa, m tchwe sa. W ap rale l nan miwa, w tchwe sa, epi dyab la konte lajan moun nan ba li. Konte lajan l peye. Egzakteman. Sa se bèl, bèl kondisyon Bab e Moustach. Mezanmi, nou wè li, nou wè kay la, nou wè kay dyab San Lizyè a. Se pa moun k ap di nou, de fason, e nou wè Sa se Ginen ki nan bifèt la la. Ki vle di tout bagay e òne, tout bagay nan lòd e disiplin. E m kwè nou wè sa deja, ke mwen filme kay la ba nou, tout kwen pou nou kapab wè li. E kay la vrèman bèl, li vrèman gen kichòy nan kay la, an palan de dyab San Lizyè. Men dyab San Lizyè a li menm, li manje moun tout jounen. Wi, li pa gen pwoblèm, se pa lwa li ye. Egzakteman. Depi moun nan fè regleman la, lajan atè a la, li pa ba ou li, w ap pèdi. Men dyab San Lizyè a, èske l vann zonbi tou, tankou si moun nan ta bezwen yon pè zonbi pou l met vann nan yon magazen oubyen nan yon boutik, oubyen pou l mete veye jaden, èske dyab San Lizyè a li bay, li kapab fè moun nan jwenn bagay sa a? Li ka fè, li ka fè jwenn li. Paske ou toujou gen zonbi. Wi. Ou pa manke zonbi anndan. Wi, genyen. Se sa, se sa, se sa. Egal, sa m tande k ap fè bri dèyè yo la, se zonbi yo. Zonbi yo ki nan kwen an. M pa bezwen wè, papa, m pa bezwen wè paske yo granmoun toujou di w fè wè pa dire. M pa bezwen wè, m pa bezwen wè anperè. E men pou kondisyon tankou maladi, tankou moun nan gen komès la k pa ka mache, moun nan gen boutik, magazen k pa ka mache. Tout sa, tout poud sa e pou chans yo ye. Tout sa m ap gade sou tab la mezanmi. Kivet sa e pou djòk, pou retire djòk sou moun. Men yo, bagay sa yo se pou moun k ap fè chans. Poud maji, poud chans. Moun ki. Sa se bwason pou lè lwa vini pou l bwè san l vle. Mwen wè sa, mwen wè sa anperè, mwen wè vrèman, ki vle di ke m fè piblik la wè yo. E men anperè, si tout fwa. Tankou yon moun ta lòt bò, l ta bezwen fè yon leson, èske si l kontakte w, ou kapab fè l pou li, oubyen dyab 110 a k ka fè l, oubyen gen lòt dyab anndan k ka fè l? Bon, m fè l nan de je klè, dyab la fè l. Lè dyab la fè pou l, li jwenn leson pi vit. Li jwenn leson an pi vit. Wi, pi vit. Se sa, se sa, se sa. Men tankou nou gen dwa di, yo konn di tiray bòlèt la se boulèt enpelasyon, men lè w bay moun nan ni lè dyab 110 a bay moun nan, èske moun nan p ap pèdi madanm, li p ap pèdi pitit aprè tiray bòlèt la? Bon, li pa gen sa ladan l. Lajan pou lajan. Lajan pou lajan. Se bèl kondisyon paske e pa tout moun ki vle san koule. Wi. Men senpleman si moun nan pèdi yon moto, li pèdi yon machin, li kontakte dyab 110 a, li sipoze jwenn li, paske dyab la se sa l regle. Wi. Dyab la se sèvis pa l sa. Wi. Ki vle di moun nan gen pwoblèm avèk moun nan la, si moun nan bay moun nan yon kalòt, li vin kote dyab 110, dyab 110 ap achte kalòt la. L ap pran, l ap pran. Ayibobo, ayibobo, se sa. Anperè Gilbert, si ou ta bezwen kite yon modòd pou piblik la k ap gade w atravè de lemond, egal ki konsèy ou ta renmen bay moun ki lotbò yo? Lotbò, moun konsèy lotbò? Wi, moun ki lotbò yo, ki konsèy ou ta renmen ba yo? Enben, konsèy m ba yo la, moun nan bezwen, tankou l bezwen ekri Ayiti la, kèlkeswa pwoblèm li ta ka genyen la, rele 910 la, epi kontak la rive. Kontak la rive. Men tankou gwo liv sa a m wè a, se ladan nou fè entèpelasyon, se ladan nou fè tout gwo maji. M fè chandèl ladan, m fè chandèl nan kay. Ay, se sa m wè, mezanmi, men liv la, wi, liv la tèlman gwo, e se pa ti koze non. Se sa k fè m fime l pou nou kapab wè liv la. Mezanmi, se liv sa a ki fè entèpelasyon, liv sa a tounen chòt chòt, tounen chòt souri, tounen tout vye bèt. Egal, lè w ap fè maji nan kafou yo, egal ke vle di ke maji sa yo pa ka pa rive depi se maji entèpelasyon. Entèpelasyon. Dakò, ayibobo, ayibobo nan kay la. E se te yon plezi pou Dantò Vodou te pase lakay la pou l te fime Anperè Jilbè, pou moun ki ta swadizan gen yon pwoblèm, ke vle di pou l oblije kontakte Anperè Jilbè pou pwoblèm nan kapab rezoud. Pi wouye, pi koupe, achte granmoun nan chè peye l nan pri l, nou konnen ansyen granmoun se granmoun, timoun se timoun, granmoun pa jwe. Lè yon amatè kanpe la, li refòme l 14 an fèt, li gen 57 an laj, li konn tout leson. Li konn tout bagay. Wi, tout bagay nèt. Paske se yon ansyen. Lavi, lanmò, sa k ap fèt la, li fèt. Depi w bay deklarasyon, bwa mare. Se sa m wè, se sa m wè, paske m wè gen kichòy andedan an, e vrèman dyab la travay. Paske m wè anpil moun chita deyò a la, tout se moun ki vin kote dyab 110. Moun ki vin kote m. M wè gen moun ki malad tou kouche deyò a la. Maladi sa yo, men konbyen fwa maladi mouri anndan kay la? Bon, maladi poko mouri nan menm menm. Egzakteman. Depi w rive deyò a la, pòtal la zonbi a, pòtal la moute. Zonbi a ret deyò epi moun nan antre lakay mwen. Se sa, se sa, se sa. Paske ou pa ti nou, ou pa fèk bòkò, ki vle di maladi pa ka mouri lakay ou paske se yon ansyen ou ye. Non. Paske pi ou ye, pi koupe. Dyab la fè okipasyon l. Egzakteman, egzakteman. Se te yon plezi, men si ou ta bezwen lèse yon nimewo pou piblik la k ap gade w la, kòm, ki nimewo ou ta ka kite pou yo, si yo ta bezwen w pou yo rele w? Nimewo Natcom mwen se 33 32 47 94. Ayibobo, ayibobo, se sa, ou di nou 33. Digicel la ba w li tou? Ou di nou se 33, Wi. 32, Wi. 47, 94. 94. Nou rete kwè, piblik la ap gade w atravè de lemond, yo tande sa ke w di a. E Digicel la, ou mèt repete li. Ale, 44, 26, 91, 91, 20. 20. Sa va. Ebyen, nou te pase lakay la, paske Dantò Vodou li menm, se sa ke l fè. Se mache bay anperè yo sèvis avèk lemonn ki gen pwoblèm, ki pa ka vin Ayiti, moun ki gen pwoblèm, ki pa ka travèse. Men depi yo kontakte Dyab 110 a, yo ka jwenn yon tiray bòlèt pou fèt la, e yo kapab jwenn kontra lajan pou lajan tou. Yo kapab jwenn eskont, yo kapab jwenn tout dè de travay, yo kapab jwenn moun nan prizon l ap lage l, tout bagay mezanmi, men anperè a nou wè li. Egal, nou kapab rewè l nan pwochèn entèvyou. E a la pwochèn anperè. Se te yon plezi. E Dantò Vodou gen pou l revizite w. Li mèt se pa aprè 3, 4, 5 jou, men nou gen pou nou repase nan kay la. Egal, e nou di gwo kout ayibobo pou mezon an, nou di kwa senbo pou ou nan gran jou lendi sa, bon marasa, bon lemon. Ayibobo.